Kareman wi men, madanm nan fin lave rad la malgre li wè li pa sèch, li pran li depoze li la pou m mete. Cheri kote w? Men mwen. Sa w ap fè la? M chita. E ti rès manje m te kite yè swa, gentan chofe l pou mwen anvan m al nan jaden pase m grangou anpil. Dakò. Fè rapid, m ap chita tann ou anba galri a tande. Mezanmi oh humm Jezi mèsi wi pou jou pou nwit lan fè nou pase an byen kounya banm fè yon ti siye. Men kilè li ye yap dòmi yap dòmi. Love! Love! Men li yo poko souke menm. Love! Vin bale nou tou rele ma princess pou mwen souple. Men kilè ye nou poko nou poko leve. Nou si tèlman alèz nan yon peyi. Nou si tèlman alèz nan yon peyi nou poko leve. Men ni solèy leve ou dòmi. Kòm yon demwazèl. Yon demwazèl menm anyen pap leve li fèm fè nan yon gwo kay konsa li kite tout chay yo sou kont anm. Cheri fè rapid, fè rapid, lè jaden an rive la, m bay nan jaden. Kounye a i koz m pran rad mouye m mete sou mwen menm. Nou de ki anndan yon kay, se ou k pou fè travay yo. Gad yon istwa mesye, kot madanm sa toujou? Mwen ou pap fè grangou touye m non. Ooh gad on kanaval bagay tomat vèt. Cheri ou genlè pran ladan. M pran ladan e pa konsa w te kite l? Konsa m te kite l? Wi. Lè fini wap kale vant, wap kale vant, veye m pa touye w. Ebyen sa w vle di? Ebyen se ti granmoun ou t al chèche andeyò? Pito ti granmoun. Talè vin fè ti blòdè wè anba ti vant ou. Pou yo anvi gen w. Ou poko fini toujou? Fini? M gen dan nan gòj. Jan w kanpe a w vle? Kòmsi lè w ap manje w pa konn ba moun nan. E mwen, kòman w fè depi nenpòt sa m achte m kite pou ou, ou depi w ap manje, se ou mete tèt ou atè toutotan li pa fini ou pap leve. Bonjou manman. Kòman nou ye? Nou te priye? Nou priye. Nou konnen fò nou priye chak maten, fò nou priye chak lè nou leve. Nou konprann? Wi. Men jan jan w leve w fennen la, pa di m ou te priye non. Ou pa di m ou pa di m ou priye non, jan w leve w fennen la, ou fatige la. M pa tèlman sonje manman. Ou pa sonje? M pa sonje priye. Ok. Bon, kounye a la m rele nou pou m fè yon ti blam ansanm ak nou. Nou konnen m pa gen papa, pa gen papa k ap elve nou ansanm avè m, pa vre? Wi. Bon, ou menm, ou konnen m pa gen papa k ap elve nou ansanm avè m. Wi, manman. Tout sa m di nou, se aksepte. Wi, bon se sèl ou nou gen. Sòti, nou vin jwenn mwen, m gen bèl kayanm, nou wè m leve ak bèl kayanm, m gen kò ban m, nou pa konnen kijan m fè gen kò ban m. E ni m pa nan vi lib. Ou pa konprann? Wi manman. Ou menm, m p ap dakò ou rantre ake nenpòt zanmi andedan kay vye kay mwen an la. M p ap dakò rantre ake cheve trese, cheve tchak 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 nan vye kay la. M wè w mete yon grenn zanno nan zòrèy w, mwen m p ap dakò. Paske zanmi yo. Men manman, ou konnen m gen zanmi. Ou gen zanmi, men e pa nenpòt zanmi m ap pran. Elèv lekòl parèy w, se lekòl m mete w. Ou menm menm ou ka byen ansanm avè yon moun, elèv lekòl, men se pa nenpòt jan de moun gran zong, men chak zong a yo, vye cheve tonbe anwo dwa yo pou vin gate w. M p ap dakò. Nou konprann? Ebyen oke, kounye a la m te fè yon ti kafe kite pou nou, anvan nou te leve, m wè se mwen k ap gate nou nan men. Kounye a men pran pou nou. Bay pran pou nou, nou mèt chita. Dakò manman, mèsi. Mwen k gason kay la, mwen k dwe gen fòs. Ou sipoze manje, Chris? Lè m ap bagay ou. Si m pa gen fòs, jan m ap fè ka. Bon kounye a m ap fout chich avè w. Men papa! Men! E kote sa vide a? Ebyen m rantre. Mwen fè w tann nan jaden papa. Yo, yo di eh. Yeah, ap gen la. Yo, BV1, ane Goso G, ap gen la mesye. Ap trè mesye, yo, menm lè mwen m ta la, bon, mwen konnen kòman bagay yo ye deja. Mesye, ap gen la. Aye ti sè m nan mesye. Wi. Chita Bifi, yo vin chita men nou konnen, konnen kòman bagay yo ye deja. Ap gen la men, ap gen la. Ap gen la. Mesye, yo. Se pa Oh, sa k gen la? Ah, manmi ede, ede zanmi m wi. M di bonswa manmi. E ki jan w fè chita pre demwazèl mwen an konsa? Oh, manman bon zanmi m yo ye. M ap vini, m ap vini pou Yo di w bonswa ou pa menm reponn menm. Sa m ap di w la, fò kè nou. Non mesye, n ap jere tout bagay. Nou konnen manman m e manman m li ye. Ebyen ti di ti dam nan soti a pou manmi papa. Ou menm nan e pase la m pale avèk misye ou pa gason ap gason. Ooh li lè lèm pa la ko ou pa janm ka eseye tande m menm. Ok. Mesye m te anvi wè nou wi. Kounye a bay blag la pou m tande. Kòman ou ka fon ti deplase paske bagay gason ak gason Kòman deplase a epi tou nou te frape. Nou te frape wi, nou te frape, ou te, m pa bon, m menm panse w pa t la. A sa e di manman e zanmi m, zanmi m. Zanmi w? Wi. Wi ok. E bon zanmi m se wi, nou fè menm, nou lekòl menm kote, sa vle di la nou tèmine ansanm. Wi. Ok. E pa moun nou panse nou ye a, nou pa moun sa tande. Yo di 1. A gen la kolòn. Yo janm wè manman w pale la nèg genlè m pa bloke non. Mesye manman m son moun konsèy ye wi nèg. M pa bloke menm non. Enben mesye pa Yo nap tann ou nan baz men. Enben ou konnen se la wi nap wè. Alèz. Yo m pa renmen jan manman m fè m pale non. Moun nan ou pa ka gon zanmi k vin wè w la pandan se tan wap. Poko. Eben wap jwenn. Eben wap jourel. Joure m adje mwen menm. Kòm ou fache de sam di a ou fache wap jourem. Mwen menm ou tande kap joure. On ti moman la map blame w, map blame w, epi jan de zanmi sa yo ou fè vin mennen devan pòt mwen la. Bon manman ou konnen m son atis non plis tou ou konnen. M tande w di è di è sa yo rele di è a. Bon manman ou konnen m son atis. Sa fè lontan wi piti. Kòman ye pitanm? On ti zanmi. Manman, zanmi lekòl la, sa fè lontan, chita. Ebyen chita kot a zanmi w non, kòm ou gen konpanyen, m te kite on ti bagay pou nou. Kòman w ye, sa w fè? M byen, ou konnen. Meli, Meli, sa, ou poko ka deplase. Imajine w byen, mwen de zanmi m yo sòt vini la ou mal regade yo. Epi men kounya ko se zanmi, ko se zanmi princesse la ki vini la gade kòman w akeyi. Non, non cheri ou pa ka gade, ou pa ka gade menm jan ak e chimè sa yo mwen sot mennen chita la. Se atis parèy mwen, se atis parèy mwen. De byen. Se atis parèy mwen, ou pa konnen e mizik map fè. Enben ok bèy bèy freo bagay yo. A ou konnen depi lè lekòl la kanpe la, m pa fouti, m byen m pa menm wè w menm. Pitit m pa gen telefòn. Manman m. pran telefòn nan. Lè w pran m nan, m ta pale sou telefòn nan la, bon, ou konnen. Menm mwen pou le moman, kounye a m pa gen telefòn. Pitit mwen, m tèlman kenbe m, di menm soti nan m fòti soti. Lòt jou yo di m yo te fòti vini nan lekòl la, m te byen anvi ale, pran m nan jennen m la, yi. M te chagren wi, m pa t wè w. M pa te wi. M la. Bon menm la w ap fè manti sou mwen. Ou pa te, e pa ou ki te bay manman m manti? Mwen ki te bay. Ou konnen manman m vle kite nou soti. Ou menm ki te bay. Cheri kote w ye la? Men mwen wi. Ah m soti nan raje a la m pa jwenn anyen. Bannann yo poko bon m pa jwenn anyen menm. Oh. Ben kilè w te plante pou te gentan fè jaden pou te gentan rekòlte. Bonjou. Granm maten sa leve w kite m nan kabann. E ou kote w pral ou plimen konsa? Men cheri, menm lè peyi a di w pa ka lage kò a non. Moun ki la moun nan se lekòl la pou di la. M pa konnen dat m tande yo di. Men li fon ti soupe maten an. Nou mèt kenbe, nou mèt kenbe. Manman, ou pran apèn piti. Mwen manje bon zanmi. Sa vle di, wi, sa vle di mwen zanmi m yo la tou pa t ka la avè m, m ta ba yo moso lajan tou menm. Pitit bwè, manje, nou gen lontan nou pa wè. Epi m al non. Mèsi, ou konnen zanmi m wi, m pa ka fò. M konnen sa. E kòman bay yo ye menm? Kòman mwen ye? Ah, anfòm. M pa konnen si sa t ap deranje w ou te ka pran ti pale avè m tou. M pa vle. Oh, ou chwazi fè m wont. Li pa vle di, bon. Bon, dakò. Mèsi. Ou twò janti. Wi, li twò janti, pa vre? Depi ke li te janti konsa, moun ki chich la, se ki men l ap bwè boulèt ak konpèt. Wi. M wè w gon sistèm. M bon cheri. Adje. M pa ka fè w wont mezanmi nou ye. Ou konprann lòt medam yo? Pa konprann lòt medam yo, men pa pran nouvèl yo menm. Bèl nan jounen an, lè m t al nan jounen an. Ou t ale? M t ale wi, bon m di w sa deja. Mwen regrèt jounen sa m pa t ale ladann nan. Ou konnen. Hey! Wi. Bon, princess, m pap rete non. Ou pap rete ou gentan ale? Wi, m prale. Ebyen, bon, m mete w deyò a. Ebyen, pa gen pwoblèm cheri. Ebyen. Non, ebyen bon m kondi l pou ou pito ti sè m. Depi kilè w te konnen moun nan? Bon, kounya moun nan vin kote m la ou gentan vle kondi? Ah, sa pa yon pwoblèm, li ka al kondi m bon se frè w. Mi ok, pa gen pwoblèm, paske te di m li gen pawòl pi gwo. Wap ede m la? Bon, se jisteman, m pa konn se pou kijan w rele non. Men poukisa w bezwen konn non m? Bon non, sa vle di di yon moun non w, m pa kwè sa se yon mal non. Ok, non pa m se Tania. Tania? Bon, sa fè m plezi Tania pou m te rekonèt ou jodi an. Mwen menm tou. Bon, non pa m se 2R. Sa vle di sa se non datis mwen, piske m diskrè m nan domèn mizikal la tou. Men non nesans mwen se Love. Love? Wi. Ok. Bon, sa ta fè m plezi si w te ka fè m kado nimewo telefòn ou. Ah, poukisa w bezwen gen nimewo m la? Bon, jis pou n te ka kenbe kontak. Ok, pa gen pwoblèm. Men m pa gen telefòn sou mwen la. Bon, non, sa pa yon pwoblèm, ou ka mete nimewo a nan sak mwen. Wi, dakò. Mèsi anpil, Tania. Ok. Mwen kwè a la pwochèn. Bye bye. Bye bye. Enchanté, chérie. Gadon bon ti grenn ki zanmi sè m nan. Mwen pito lage kò a papa, pito lage kò a, olye pou vin fè nèg ap vin ap vin jwe nan jwèt mwen, pito lage kò a, madanm nan leve li limen kon miwa. Ebyen, mete m kon ti granmoun? Lè sa wap pi fyè de madanm ou? Pito ti granmoun m konnen sèl mwen ki jwi ti granmoun mwen, olye ou limen la epi. Epi m konsa, se sèl ou m ye. Sèl mwen w genyen? Wi. M gon pwoblèm la. Ki pwoblèm ou gen? pandan m nan raje a m ap panse, ou konnen manman m mouri, ni papa m. Sa vle di m gon ti sè m ki jis lavil. Ou konnen se lakay yon moun li te rete. Nou te vle tankou kòm se nou de k la, m te vle al chèche l pou l la avè nou. Paske se menm mè menm pè nou e se san m li ye. Pito mwen m a voye je sou li. Men, Silvini, ou konnen jan nou ye a, se konsa pou l ta sipoze ye tou, pa nan fè zanmi, pa nan rantre ta mache grenn ansanm avèk ti flannè yo ki isi a, non. Ah, ou konnen e vye rat m ye. Depi w dakò, ban m pran telefòn nan yon fwa m rele. Sa w panse? Ebyen oke, pa gen pwoblèm, men fò l jere tèt li tou. Menm si e sè moun nan ye, fò madanm mwen dakò. Pou li pa vin desann valè nou. Respekte, m ap vin. Dakò cheri. Paske! Depi wè w dakò e sak fè m renmen w wi. Bagay ou konprann. M ap tou rele yon fwa la. Gade m pa konn kote flach la etèn non etèn li pou mwen. Konnen m pa konn wè bagay sa yo. La etèn. Ok. M genlè ou kite madanm ou eklere pa sa. Enben e pou sa m te pran w menm wi. M te fè filo nan raje m te fè filo e sak fè nan ja. Alo? O kòmè m kòman w ye? Ah nou la, nou la, se pa fòt mwen si w wè m lage nou, nou pa rekòlte anyen andeyò a menm. Nou pa jwenn anyen, anyen, bannann yo pa bay, pa gen anyen menm non. Wi, kòman sè m nan ye? I la pase m ni. Sè m kòman w ye? Sa w pran cho konsa, ou pa ka tann? Ou te anvi vini konsa ou pa t rele m? Wi! Ah, nou gon sipriz pou ou, ou konnen nou pa vle kite w lòt bò a, nou te gen pwojè vin chèche w. Sa vle di nou mèt vini kounya? Li t anvi vini podyab, genlè moun yo ap bay move jan. Ebyen se sa. Ebyen ok, n ap vin chache w. Ebyen an nou leve. Men pran valiz andedan pou n ale. Ale, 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 fè vit, fè vit, fè vit. Ok. Men mwen cheri, men mwen. Kite chèz yo la lè nou vini na antre yo. Mesye, genlè y ap ba fi a move jan. Ann ale, ann ale. Mezanmi. Cheri, mesye, se la nou ta dwe jwenn li kanpe. Ebyen, genlè poko janm pran moto toujou. Li ka jwenn blokis, ou konn Ayiti son peyi blokis. Ebyen, genlè a pye l ap vini, moun yo ka pa bay yon ti kòb moto wi. La pa. Ah, m pap chita, m ap kanpe. Ou nan tou kanpe, e sak fè ou pa janm vle gwòs la. Chak jou m ba w gwòs, ou pa gwòs. Ebyen, ebyen, si w wè sa, chak jou ban m gwòs, m pa gwòs, ki sa? Ah! Gout ou twalèt! A jwenn bòl bèlmè w. Kòman w ye la? Kòman w ye la? Gade jan li fennen sou konn se berejèn ki pran solèy. Mezanmi! Se sa yo ba w kòm malè? Gout ou twalèt mesye! A pye w vini? Bondye! M pa di w, m pa di w yo pa bay kòb machin. Ann ale, ann ale, ann ale. Ah, moto a pa fè anyen. Ann ale pou moto a, ann ale. Ann ale, egare. Moto a. Oh Jezi nou rive wi. Hey. M pa konn depi kilè m ap mache. Sèm, men vye kay la wi sèm. Se vre? On bèl ti kote wi. 3500 blòk. Bon men chita. Madanm nan pa mete on goud. Men chèz pou chita, chita. Non, matant, m pa konn kote m vle chita sou yo, non. Ebyen, lè w te kote matant w la, se yon chyen w te tounen chita sou chèz. Sa vle di, atè a ou ta pral mete fès ti val ou pou chita? Atè lè chita. Tomat vèt gouton twalèt, mesye. Mezanmi, epi li pa te moun menm non lè li te lòt bò a. Non, matant mwen toujou di konsa piga m chita sou yo, se pitit li yo ki pou chita sou yo. Ay Bondye. Ebyen, chyen li te ye wi. Ebyen kounye a ou moun. Lòt semèn nan ou pral fiti moun, demi moun, twaka moun. Men mete sa yo anndan. Bon, mete yo andedan cheri. Ooh! Kòmsi ou pat gen rad menm lòt bò a? Non, matant m te achte bèl rad sa pou mwen. Sa k rele valiz la ou pat posede sa? Non, sa yo ban mwen. Gade sè m wi mesye, menm mè menm pè, gade eta sè a mesye. Cheri! Wi? Enben gade pou wè si w jwenn yon ti bagay pou li non, yon ti pen a manba pou korepè a toujou. Men depi yè m pa manje non. Kòmsi depi maten ou pa manje? Non, depi yè. Hey! Sa vle di se ti trip la k mache vini la? Wi. M ap poze yon kesyon, reponn mwen. Wi, ou mèt pale avè m. Lè manman m te la, nou t ap viv menm kote. Wi. Èske w toujou vyèj la? Wi. Ou vyèj? Wi. Se pou m konnen si w vyèj, dekwa pou lè trip ou soti, pou m konnen èske se lakay mwen yo mete yo defilfare w oubyen se kote w soti a. M pa janm nan pale ak ti gason menm. E kòman w ap fè konnen se li? Kòman m ap fè konnen? Lè yo bezwen konn si yon poul gen ze, e pa tate yo tate l? Manman m ap fout li tèt anba, m tate l. Sa vle di w ap wè tate i kou wè poul, pou lè ou te vin. An, se pou lè ou bezwen tate ki fè w rele pitit moun yo vini lakay la la pou wè tate. An kou m wè nèg yo ap mache la, m ap wè kite yo defilfare. Ay, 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 gen yon ti bagay pou li pou li manje papa. Ay gade si vwazin nan gen pen, yon ti ji pou li tifle la. M ap vini tande cheri. Wi. Ou p ap vin isi a la pou vin fè m nan bif non. Non. Depi wè m leve se travay m ap fè andedan kay la. Konsa m konn fè epi matant. Ti gason pa konn rele w tou? M pa konn pale avè yo, yo rele m m pa pale avè yo. Fè je w gras, ou konn se machann lwil vre. Mwen m ap fout touye ni ou ni nèg la. Bay Bondye fè ou konn kiyès ki rele Dalidji a tou. Ou pa jwenn! Men m ap vini wi, ou konnen di m li grangou m pa t ka fè anpil reta. Kouri m kouri la. Gade gwo ji! E gare li pa pete bagay la moun mòn. Men se pete pou pete a bouch ou. Woy! Depi m pa manje prete m. E bon. M pa vle. Ji a dou, kòman sa rele? Yon ti ji, yon ti ji, yon ti ji. Li glase. Sa vle di paske m di m pa vle a ou pa fòse m? Mezanmi m pa vle met manje manje. Ou fou an pa tou kite visye kote sa ou bezwen pran ladan nan gade. Ma sè. Depi yè m pa manje non. Depi yè m pa manje. Voye sa ale rapid la pou ale. Sa vle di si l ba w ap pran ankò? Non m pa twò vle non si fòse m sa. E pandan m bwè tout. Fè vit ale pou ay chanje rad pou benyen pou bay. Tèt chaje. Cheri lè w fini ay moutre ponp dlo a. Kote pou ay nan dlo. Tout bagay nèt. Fè vit manje pou ay pou ay benyen pou chanje rad sa. Ebyen ou fè antre fè antre. Epi se pi bèl rad yo achte pou li. Sè a Dalidji. Mwen fout. Sitou m wè nèg kap veye w lan pap vini an granmoun nan. Mwen pral mete m sou menm la. Mwen pral achte yon kou li non zam. Ay mwen gon vakabon m wè li pèdi tèt. On moun poko menm vini nan yon zòn li gentan pèdi tèt. Sa lap moun ou an banm fout manje pen an tou non. Epi mele wi. Kounye a ou fin manje. Pale ou plen? Wi. Ou sonje lè nou tap vini an ou te wè ponp dlo a wi. Pran kin nan ay pran ti dlo. Kòm maten sa apèn li vini. Poukò pitit? Non, maten se ale nan dlo wi, maten konn konn voye. Se ti fifi te ye kote li te ye a wi. Kounye a e ti mafi nou chanje non. Ou pap vin fè fè esklav la tout jounen lè li bwote dlo. Lè li vin la se poze li vin poze wi. Men fòk timoun nan pwòp a 56 ans lè li ka fon ti mennaj pou mennaj la jwenn li fò. 56 ans? 56 ans. Nan ki tan lap viv? Nan ki tan? E sak fè ou te pran m a 12 ans? Ebyen, ebyen ou wè li ka gen nèg, li ka gen nèg a 10 ans. M pa ka dakò. Sak rive nan pon an, li pap rive lavil. Ebyen ok. Ebyen mwen pran dedan, men fon travay andedan an. Ranje w pita pou ban m afè m wi. Ebyen ok. Pou wap mete w demwazèl, mete vye wòb mare senti w. Pa gen pwoblèm cheri. Dakò. Moun nan met yon ti rad sou li, si yon vakabon tonbe li wè anba. Pa fout koupe tèt ni ou ni li. Mwen ki tap pran pou li bonè papa. Ooh! Gade lè l ye mesye. M pa gen kontwòl a youn nan nèg yo menm. M pa konn si y ap soti anwo ni anba men nèg yo lage baz la wi mesye. Yo, oh, BF, Yo, frè. Mezanmi, nou nan baz la bonè wi, sa k gen menm. Ou konnen e mwen ki pou met kontwòl mesye. Sa vle di, m pa gen kontwòl a nou youn nan nou menm, sa k jere. Wi papa. Se pa kon big boss nou. Mesye nou konnen e de pitit sèlman manman m gen mesye, manman m ap voye m. Oh, 50 cent wi, manman m ap voye m fre. Gade mont lan tou non. Bagay malè wi chèf. Yo! Son bagay pou m pale menn. Wè talè a m ap vin la. M ak BF, m ak Bifi One n ap vini. Monchè m ka di w, m kwaze ak yon ti pitit. Yon ti pitit. Katye a la gen fanm menn. Non, oh, fenk antre. M ap fè jwe tankou son amerikèn wi menn. M pa abitye wè ti dam sa sou katye a non. Wè sa m di w la? Bon ti bagay woz. Men, m te wè Dalidji avè l. Dalidji, atcha! M te wè Dalidji avè l. Dalidji! M konn se vakabon wi. Enben mwen konsèy m te ka di w papa, pran chans ou kanmenm pou w wè kòman w kapab bon. Paske m konn kiyès ou ye deja. Wi. Pran chans ou. Enben, sa k tonbe a w ap vin ban nou nouvèl, nou n ap kanpe la. Ou konn Dalidji pa jwe. Mwen m pa ladan. A monchè. Li gen zam, li gen zam, li gen koulin, li gen tout bagay. Mwen sou mwen la ou pa zanman mwen pa non. Yo, degaje w, pran chans ou tchè. Nou la n ap gade, n ap gade w kòman w ap pouse flo. Alèz. Men, yo, men Dalidji miche mele. M te di misye sa wi. A jan miche flokè. Depase frajil wi. Mwen m pap ka fè anyen pou li paske la degaje l frè. Yo, eben m pap ka rete non menn paske ou konnen manman m son moun ki fòkè. Ou wè nèg la pran nan cho la, ou poko konnen jan sa ka pase non. Eben ou konnen mwen m pa abandone non de nenpòt lè n ap wè frè. Eben konna nan men pa la ke miche pou m konn kòman sa. Alèz, eben si n ap fini n ap file ann file ansanm paske. Nou ka renmen nou deja konnen. Sa l ye la? Ou pa konprann? Se pa nan dlo m voye w. Men kaka. Mwen ki nan san dlo. Mwen ki nan san dlo alè. Wap vin pale avèk bad boy. You will me go to well men. Bad boy m ye tou wi.